Hello. Bonswa. Hello. Mwen panse m pa t gentan fè w sa, non? Kòman w ye Mitch? Danica la Mitch la. M gen live. M pa konn wè w pran de moun ansanm non nan live. M fè m sezi wi. Ebyen jodi a m resi fè l. Bonswa Mitch, kòman w ye? Bonswa, m anfòm ou menm? M anfòm cheri doudou. M gen kèk tan m pa wè w menm. Ya, lontan lontan. M pa tèlman monte sou TikTok fasil ankò. Ok cheri, pa gen pwoblèm non. Kòman w ye? Apre sa tout bagay ap boule byen pou ou. Nou la, n ap vanse. M la wi, m poze, poze. E ou menm? Nou la, nou la. Bonswa Mitch. Jezi. Danica, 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 bonswa. Bonswa. Bonswa tout moun yo. Èske w panse mwen menm avèk bèl ti pitit sa anlè a n ap ta fè yon bon ti mennaj? Fon ti avanse m ka wè tout figi w silvouplè. Souri nèt ban mwen. M pa ka eseye, m pa ka. Non, eben e sa fè m bezwen ri. Paske m konnen Mayko renmen souri, fò m wè si w konn renmen souri tou. Mande l. Ya, nou ta fè yon bèl ti koup vre wi. Nou ta fè vre wi. Pa fè sa, ou fè m timid. Non, nou ta fè zafè wi pitit. Ya. Nou ta fè koze. Men nou wè, ou wè ou tèlman fè l timid Mayko, menm nan kamera l pa ka rete byen. Se vre wi. Ou wè, menm nan kamera, nou pa si kote l fè, ou fè l timid. Pa fè sa. Ajire, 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 ajire. Ebyen cheri, e konsa wi, san te kache. Mitch. Di m sa w vle cheri. M gen kèk tan m pa wè w. M la wi, m kache. Non, just travay. M travay anpil. Lately, m travay, apre sa m fèk move nan yon kay, so pou m ranje, m la tèlman pa gen tan, so m just. Gade non. Pa serye. Kounya, gade, kounya non, kounya w gen. M gen kisa? Èske w gen ti mennaj? Pale klè. Li bezwen li pa nan siy. M pa pale siy, m bliye pale kijan w pale siy. Èske kounya w gen ti mennaj? Yo di sa. Sèl Bondye k konnen avèk moun ki pou konnen an. Ok dakò. Bon e ou te manke nou wi cheri doudou. Ya m te manke live la. But m toujou pase wi. M toujou pase. Non m konnen w pase cheri. Ou konnen m pap ka lage w konsa. E ou l ye cheri, bon konnen e ou l ye. Oh fèt nou pral rive wi. Lòt mwa. Konbyen cheri? Oh. Oktòb? Oktòb, lòt mwa. Bon e fen oktòb la wi, fen oktòb. Kisa w ap fè, kisa w ap fè? W ap live oubyen? Ya m panse m ap fè yon live wi. W ap vini? Ebyen cheri m deja la ansanm avè w. Wi cheri, m deja la avè w. 29 oktòb. Ou konnen Stanley pap lage w manmay. Alright, 29 oktòb se fèt mwen. Nou tande tout moun, 29 oktòb. Dakò cheri. Dakò cheri. Mitch, n ap avè w bebe. Bizou. Alright, e pase m te pase, e pase soti m pral soti la, nou n ap pale. Dakò cheri doudou. Alright.